Nou di bonswa tout zanmi k ap koute Si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Nou kontan pou nou avèk ou sou paj Si Bondye pou nou. Nou envite ou toujou pataje, toujou bay videyo a like. E si w poko follow paj Si Bondye pou nou, nou envite w pou w antre lan fanmi an. Donk, konsa lè chak fwa nou vini, YouTube ou Facebook kapab voye yon mesaj ba w. Nou envite w pou abòne sou YouTube, follow paj Si Bondye pou nou sou Facebook. Nou kontan avèk ou. E Bondye se yon Bondye ki gran, yon Bondye, Dieu de miséricorde, Dieu de bonté, Dieu de grâce. Ou menm ki dekouraje, m ka di w pa dekouraje. E sa menm ki ekri lan Ebre 12. Li di paske Bondye chatiye moun li renmen e moun li rekonèt kòm pitit li, li bat. Fòk nou sipòte sa kòm se papa nou k ap pini nou. Li di papa terès yo, lè nou fè dezòd, li kale nou, apre sa, li nou nou li esplike nou e menm jan tou lè Bondye ap egzòte nou e toujou pou byen nou. Frè m ak sè m, mwen ankouraje w e pou w renmen Bondye. Sèvi l e lapriyè pou moun Bondye mete sou chemen w k ap ba w levanjil. E priye pou chak moun Bondye mete sou wout ou k ap ankouraje w ak lafwa krisyanis ou. Renmen pastè ou, onore pastè ou, onore madan pastè ou, onore evanjelis legliz ou, renmen dyak legliz ou e renmen frèzesè yo. Donk, ou menm k anndan legliz la, bat pou gon bon konpòteman paske ou se avni donk ou menm ki anndan legliz la chonje ou pa konn ki plan Bondye gen pou ou obeyisan ak òm de Dye yo. Fè tout sa w kapab pou w sipòte asanble kote w mache. Lapriyè pou lidè yo. Pa kritike yo. Donk, lapriyè pou yo. Si gen yon bagay omwen ou pa renmen. Donk, e pote sa bay Bondye, oswa pataje l ak pastè a. Donk, gen konpasyon pou pwochen w, renmen pwochen w, pataje ak moun ou wè ki lan bezwen. Lapriyè pou moun k ap maltrete w. Renmen moun ki rayi w. Padone moun ki fè nou sa ki mal. moun ou konnèt rayi w renmen li. Moun ou konnèt pa vle wè w. Fè tout sa w kapab pou sipòte li. M ap di nou sa, si nou renmen moun ki renmen nou, ki benedisyon n gen nan sa? Si nou bay moun ki ka ba nou, ki benedisyon n gen nan sa? Non, renmen èlmi nou yo, fè dibyen pou yo. Bay moun ki pa ka ba w, prete moun ou konnèt pa ka renmèt ou. Moun ou konnèt pale w mal, si w konnen bagay pozitif de li, pale byen de li. Sipòte moun ou konnen p ap sipòte w. Pa kite moun fè lwanj ou. Lè w gen pou w ede frè w, ede l ak respè. Moun w ap ede a, si w te ka ede l yon fason pou l pa konnen, m ap di w, moun ou ba l bagay, fè tout sa w kapab lè l fin pran l pou e ou menm ki di l mèsi ankò. Pa kite moun fè lwanj ou. Si gen pou fè lwanj, e ou t pou fè lwanj. Moun. Pa kite yo leve w anlè. Si gen pou leve moun anlè byen wo, e ou t pou leve yo moun anlè. Paske benedisyon e pa sou tè a w ap chache l, e anwo l ap soti. Moun pou kite pale pou ou se Bondye, Sovè w la, li menm ki Wa w, e li menm ki genyen pou l ba nou tout benedisyon. Renmen frè w ak tout kè l. O wi, lapriyè pou yo. Lè yon malè rive moun ou konnèt pa vle wè w, pran lapenn pou li. Moun ou konnen k ap chache touye w, pran sa, mande Bondye padon pou li, mande Bondye lavi long pou li. Pa bay ènmi nou yo madichon. Pa chwazi mal pou yo. E mande Bondye lavi long pou yo, lavi long pou pitit yo. Lè w wè èlmi w malad, jene pou mande Bondye padon pou li. Di Bondye fè w gras sa a. Pa pran lontan pou l geri èlmi w. Frè m ak sè m, fè tout sa w kapab pou w modèl pou moun k ap viv sou latè. Pa kite e yo t yon modèl pou ou, men e ou menm ki pou yon modèl. Met lavi w kòm yon katalòg, kòm yon chantiyon pou moun ki vle kopye sou ou, pou yo kopye sou ou, men ou menm pa kite, pa al kopye sou okenn moun. Mande Bondye pou l ede w lan feblès ou yo. Ou menm, chache pou sipòte moun, kèlkeswa feblès moun nan. Pa kritike l. Okontrè, mande Bondye pou l ede moun nan. Fè tout sa w kapab pou sipòte yon moun. Sa m ap di nou la a se vre wi, konsa Papa selès nou an va sipòte nou lè jou move jou nou an va rive. Pa jije konsa pou yo pa jije nou. Padone, konsa Papa nou ki lan syèl la va padone nou. Men sa ki ekri lan liv Bondye a. Li di, pa mezire, konsa pou yo pa mezire nou. Pa kondane, konsa pou yo pa kondane nou. Pa jije, konsa Bondye Toupisan an, sèl Mèt la, p ap jije nou. Men padone. Moun ki pa va padone, Papa selès nou va padone moun nan tou. Frè m ak sè m, mwen kontan pou m te avèk ou. Se pawòl nou te pote pou ou sou paj Si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Si w te renmen videyo sila, pataje l, voye l bay yon moun ou konnen sa te ka ede l. Donk, bay videyo a yon like. Mwen envite w follow paj Facebook Si Bondye pou nou. Nou envite w al abòne sou YouTube e bay videyo yon like. Ke Bondye beni nou. Babay tout moun.